Carl Thelus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ouvè kò w. Lè Theriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di. Pandan m ap pale avè nou la, enfòmasyon ke mwen genyen, chèf gang kriminèl kidnapè tou pwisan ki lòt bò a, m di tou pwisan paske jiska prezan nèg yo pa janm fè l anyen. Kounye a nèg yo ta di non pa di nèg yo tou pwisan TT, se Bondye tou pwisan men nèg sa yo pwouve l paske jiska prezan la, si e pou lapolis yo, yo la lòt bò a ap frape. Nèg Vitelòm yo. Men kou Ti Makak la, se youn nan pi gwo kou ke lapolis te ka fè depi kèlke zane. Tande byen wi, kou Ti Makak la se youn nan pi gwo kou lapolis fè pou peyi a la. Paske mwen te pale sa, sa fè kèlke tan. Lè m t ap denonse gang Ti Makak la anlè a, m te di n ke jan koalisyon an fèt lan, ou ka toujou ap kesyone poukisa gen yon seri moun yo kidnape sou Petyonvil, epi se Gran Ravin, se nan vilaj yo al ak moun yo. M te pale n bagay sa. M te di n ke rezon an senp, se paske nèg yo gen Ti Makak ki laboul anlè a Petyonvil. Lè w di Ti Makak, ou di Anèl Jozèf, paske misye se ansyen sòlda Anèl Jozèf. M menm kwè misye ta yon ti sè Anèl. E gen byen Anèl genyen, m kwè se misye menm ki t ap jere yo. Eben, lè w di Anèl Jozèf, ou di otomatikman Vilaj de Dye. Lè w di Vilaj de Dye, ou di Gran Ravin kòm alye sur. Sa vle di kisa k vin pase la? E kounye a, lè w di Ti Makak, ou di Gran Ravin Vilaj de Dye, ou di otomatikman Ti Gabriyèl nan Bouklin Je Pèp, ou di Krèk Koko Dèdè Kempès sou Bèlè, ki se alye Je Pèp, e ou di tou 400 Mawozo, antre parantèz, paske te vin gen yon ti divizyon. Men apre asasina Nònò ki sou ekran la a, ke m a montre n talè, nèg yo pral yon ti kras lejèman divize, e Vitelòm pral rejwenn Izo kòm alye, sa vin fè Ti Makak vin sèvi nèg yo, yo tout ekip lan. Sa di gen moun misye kidnape se pou Vitelòm, gen moun li kidnape se pou Gran Ravin, Ti Lapli, gen moun li kidnape se pou Izo nan Vilaj de Dye. Sa di lè yo atake e Ti Makak, sa vle di nèg yo pran yon gwo frap e se pa ti frap piti li ye. Kounye la, gon kesyon m ap poze tou, paske m remake nan tout operasyon ki mennen yo, apa de sa k te rive Kanapevè la, te gen kèk ti zam, gen anpil bandi k tonbe. M ka petèt wè de twa grenn zam ki sezi. Sa ankò, s on lòt bagay pou n kesyone sou li. Paske sa ka rive lasosyete. Sa vle di kisa lasosyete? Fò n kesyone sa. Paske si gen bandi k tonbe, yo pa men vid. Kote zam yo? M pa ta vle ke pi devan, pou menm zam sa yo la nou fin goumen pou n rekipere yo pou bandi tonbe a, pou yo retounen kont nou ankò. Bon, m p ap rete sou sa non. Men nou ka reflechi sou li. E mwen menm m ap tann yon bilan nan men lapolis ki di ke nou tiye. Paske tout bandi tonbe la yo, tout ma, pi fò ladan yo gen zam. Fò n konnen kot zam yo pase. Pa gen blag nan sa, paske la, s on peyi ki an difikilte n ap bay yon kout men, fò n bay li nan tout nivo pou n konprann. Pa gen blag. Mentnan, lè moun Kanapevè fè kou sa, yo atake vilaj fò. Yo atake. Dayè, majorite sòlda k pral tonbe Debisi, Pako, Turgeau, se sòlda vilaj yo ye. Se sòlda Manno. Sa vle di ke ni Ti Lapli, ni Manno, ni Izo, ni Vitelòm, ni Kempès, Je Pèp, yo tout pran kou. Yo pran kou fò. Kounye la a, e sa k fè m te di moun yo atansyon, pa pran nan divèsyon. Mouvman k ap fèt la, li pa gen okenn je l ap pwoteje. Tande wi, li pa gen okenn je l ap pwoteje, l ap rive sou tout je yo nèt. Men fòk li kòmanse nan yon je. Donk kite l kot jan l prale a. Pa anmède l. Pa anmède l, pa anmède l. Kite l, kite l jan l prale nan je l prale a. Kounye a, kisa k pase? Moun Debisi, e sa k fè m pral mande moun yo fò yo vijilan. E m ap mande komisarya de Pòtoprens kisa l vle. Paske m tande gen presyon k ap bay, entimidasyon, te gen barikad ki te mete, yo mande pou leve l, gen presyon k ap bay, fò nou klè sou sa. Nèg ak zam debake nan Debussy, yo pete kout bal, moun mouri. Moun yo deside pou yo defann tèt yo. Lapolis pa efikas ase pou l pwoteje moun nan tout kwen nan peyi a. Donk polisye k abite nan zòn nan, yo mele avèk popilasyon sivil lan pou yo pwoteje zòn yo. Kisa moun yo fè Debussy? Kèlkeswa veyikil k ap antre anndan yo fouye l. Kèlkeswa machin nan. Yo verifye paske yo pran kou deja. Ebyen ta sanble sa deranje yon seri de moun. Dayè, si w wè sa deranje moun se paske moun nan parèt sispèk. Depi pa gen mechanste, depi pa gen abi fèt, depi nèg pa pwofite de sa pou al vòlò bagay moun, sa pa ka deranje moun. Dayè, sa tèlman genlè deranje moun, y ap fè presyon sou ti jèn ki ap siveye zòn yo, swa y ap di yo yo pran foto yo pou yo lage sou rezo sosyal, etsetera, yo ap entimide yo. Kòmsi yo ta vle pou yo kraze mouvman brigad vijilans ke yo kanpe depi plis de 22 jou. Se yon skandal. E si nou, dayè, si pèp la deside, se bon, si moun nan zòn nan, yo pran nan pwovokasyon, entimidasyon, yo kraze brigad vijilans, e nou k ap wè l, paske pa bliye ke, lè w pran Pako Tujo Debussy, zòn sa yo vin sible. Sitou kote t rele Site Gabriel, ki anlè Debussy. Site sa a, se ladan l nèg yo te vle menm pran an posesyon. Pil nèg motosiklèt, nèg ki al tante lwe kay medam anlè a etsetera k ap brase. M pral ba nou yon istwa rapidman de yon ti jèn avan m pale n de nèg sa yo t sou ekran pou m montre n ke kòman atè a pyeje. E sa t fè yè m t ap pale de kesyon Kanapevè. Pandan moun Kanapevè fè yon BA, une bonne action, chaje move je Kanapevè tou wi. Limena plake avèk bandi. M pa di w ke chaje medam ki nan team Don't worry be happy ki abite Kanapevè. Se pa blag k ap pase Ayiti la. Ebyen sa k pase? Gon ti jèn nèg yo tiye nan kesyon mouvman sa deklannche Debussy a. Misye rele Cédric. Cédric se timoun zòn nan, tout nèg konnen l. Tande byen wi. M pral ba nou yon ti kal nan istwa pou n ka mete n sou men nou. Paske nan menm zòn nan gen trèt nan mitan nou. Cédric se yon ti jèn ki abite nan zòn nan. Tout moun konnen misye nan Debussy. Èske w konnen lè mouvman sa deklannche Debussy kote yo ap trake bandi ki vin pran moun yo anlè a? Dayè lè nèg yo te rive nan zòn nan, nan zòn site Gabriel, ta sanble gen yon machann ki konn vann anlè a. Gen yon mesye yo rele Zamor ki te gentan sispèk mouvman nèg yo, misye pa t dakò. Nèg yo egzekite Zamor sa. Se premye moun yo tiye lè yo rive anlè a se Zamor. Selon enfòmasyon ke nou jwenn. Yo egzekite Zamor paske Zamor se e pa Lesly Zamor non, Zamor se premye abitan anlè an Debussy. Ou wè moun Debussy, yo ta sipoze fon bagay kòmsi ki pote non Zamor anlè a. Se premye nèg ki pat dakò avèk gang ki vle vin anlè a. Premye nèg yo tiye se Zamor lè yo rive. Vè 2 zè di maten. Ebyen tande, ti jèn sa t rele Cédric la, m te pale n de misye deja. Ebyen sa k rive se ke misye timoun lotbò a l ye. Eske n konnen la sosyete? Hum! Lè nèg yo anvayi lotbò a, gen de twa nèg ki konstate Cédric, misye parèt sispèk, misye vin parèt pa kòrèk. Alòske misye pran pòz li nan brigad de vijilans avèk moun yo anlè a. Cédric. Epi gen 2 polisye, yo te menm arete misye. Epi gen lòt jèn ki di, a misye toujou avè nou la, e bagay, e ki gen motosiklèt li, bagay sa yo ki konn ba nou ti woulib. Donk misye, okontrè l ap ede nou, misye pa nan bagay nèg yo. Tande byen wi, pou m montre n kòman lari a pyeje. Epi, yo lage Cédric. Men.